Premye kongrè nasyonal jèn vodouyizan pral fèt nan vil Jakmèl soti 9 pou rive 13 dawou 2016. Anpil gwo envite ak konferansye ap vin pale ak jèn yo pou eksplike yo kisa vodou a ye, ki vizyon vodou a pou yon Ayiti total kapital. Yon Ayiti nan linyon ak tout pitit li yo, pou la premyè fwa vodou a bral pale de vizyon ekonomik li. Dènye pati nan kongrè a bral dewoule nan nò peyi Dayiti, sou sit Bwa Kayiman, nan Mòn Wouj, sou tras zansèt nou yo, tankou Makandal, Boukman ak tout sila ki te fè sèman pou Afriken yo kolon blan te mete an esklavaj. Jèn vodouyizan pral pran angajman pou remanbre rasin peyi li ak listwa li epi kilti li pou rebati yon Ayiti nan divèsite, respè, tolerans pou relijyon enpòte ki enperyalize Ayisyen e anpeche nou rekonsilye ak pwòp tèt nou. Jèn vodouyizan, vin aprann kouman nou pral batay kont degradasyon anviwònman, kont soudevlopman. Se ak zouti idantite nou pral batay pou Ayiti ka chanje sosyo-ekonomikman. Se vodouyizan ki ka batay kont debwazman. Ann met tèt ansanm vodouyizan pou yon lòt Ayiti. Pou plis enfòmasyon, rele nan 36 82 56 69 pou Ayiti, 9 54 548 86 91 pou letranje. Si w vle sipòte aktivite sa a, ou kapab voye manje atravè mezon transfè manje sou Ayiti yo nan adrès sila, Nounoun Studio de Beauté, rue Seymour Pradel numéro 19, Jacmel, Haïti. Telefòn, 37 25 72 72. Tout manje dwe rive ann Ayiti avan premye jiyè.